Bonjou, bonswa, bon aprèmidi. Non mwen se Guerda. Mèsi dèske nou monte sou chanèl mwen an pou nou gade videyo m yo. M ap di nou yon gran mèsi, yon gran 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 mèsi. Semèn pase nou tout te, lè chanèl pa m nan te monte, nou tout te pran tan nou pou nou te gade l, nou kite yon bann, I mean, yon ekip kòmantè, de 300 konbyen kòmantè pou mwen, ke m te reyèlman apresye. Sa te motive m anpil, men an menm tan tou, an menm tan tou, tout moun ki te abòne yo, nou tout disparèt. 7 moun sèlman ki rete nan 300 konbyen moun ki te abòne, ki te abòne. Mwen pa konnen, m pa konn sa, m pa konn sa nou fè, m pa konn sa nou pa t fè. Yon sèl bagay, enstriksyon yo te ba nou an, komite an te ba nou an, nou pa fè l mezanmi. So sa pa, sa te etone m, but m pa t fache non, franchman m pa t fache. Paske m konnen se yon kòmansman, tanzantan Ayisyen sitou pa janm renmen tande, yo toujou renmen fè sa yo vle fè, e pa sa enstriksyon yo vle tande a. Anyway, so sa pa fè m mal, sa pa fè m mal ditou paske m konnen kiyès mwen ye an premye. Epi, dezyèmman, mwen konnen, hey, ou pa janm konnen, kabe se Bondye k ap teste m pou l wè si toutfwa li retire tout, si YouTube retire tout abòne sa yo, si m ap, si l kontinye gen motivasyon pou m fè travay lan, paske m p ap fè travay lan pou tèt pa m, m ap fè l pou nou menm, paske m reyèlman okipe, m gen anpil lòt bagay m ap fè, men lè apre m tande YouTube, apre m te tande Zoom meeting nan, epi m wè se yon, gade, ekip, yon ekip, nou tout se Ayisyen, Ayisyèn, epi m di, bon, ban m mete chanèl kreyòl mwen an an pye de preferans, paske m gen yon chanèl anglè, mwen ansenye kouti osi. So, mwen toujou, menm si w wè tout abòne m yo ale, kisa m fè, mwen kontinye fè travay lan chak jou Bondye mete mwen monte, lè yo voye ekip 10 lan, mwen toujou ale, m tann, mwen ekoute tout, mwen watch tout chanèl moun yo, epi mwen abòne, m fè travay pa m nan. So, si nou pa fè travay pa nou an, se m pa konn sa k ap pase. Yon sèl bagay, so, kounye a la, m pa konn konbyen moun ki pral wè videyo sa, but m ta swete nou tout retounen pou nou reabòne ankò sou chanèl mwen an. Lè nou fè kòmantè, like it, paske sa trè enpòtan lè w like videyo an, paske li pral pase, YouTube ap wè ke twò anpil moun renmen l, epi l ap pase l pli souvan. Epi yon bagay ki trè enpòtan tou, non sèlman ou you like it, ou mete kòmantè, epi ou abòne, epi yon lòt bagay ki trè enpòtan ankò tou, ti klòch lan ki sou kote, kote yo make subscribe oubyen abòne an, make sure nou tcheke l, paske lè gen yon nouvo videyo ki monte, lè sa n ap ka jwenn li, n ap ka wè ke m mete yon nouvo videyo. So, mwen byen kontan ankò, mwen di nou mèsi. Mèsi, m pa fache, m just pran san m, paske nan lavi sa a, se pasyans pou gen. So, m gen anpil pasyans. M pa plenyen, m pa di anyen, m just ap travay sou videyo sa m gen pou m poste pou nou. Gen youn lan abòne yo ki rele m, m kwè non l se Iva Joseph, li re-ekri m ankò yè pou l mande m kilè m ap mete yon videyo ke l te mande. So, videyo ke l te mande pou l te wè a, se machin a koud mwen yo. So, mwen chita nan sal kouti m nan kounye an la, bò kot machin a koud mwen yo. So, sa se yon pòtab, se tout lòt machin a koud yo ke m genyen, m ap pral montre nou diferans e ki kalite pwen ke yo fè. So, dans une seconde. Premyèman, kisa yon machin a koud ye? Yon machin a koud se yon machin li ye, se tankou m ta di w yon machin a kondwi. Sa w fè avèk yon machin a kondwi? Lè w fin achte machin a kondwi, ou monte, ou pran lisans ou, ou monte de, ou monte, epi ou kòmanse w aprann kondwi, epi apre w ap, lè w fin aprann kondwi, w ap sikile nan tout lari a. Machin a koud lan, kisa, jan w fonksyone l, w achte yon machin a koud, genyen de diferan machin a koud. Gen endistriyèl ki gwo machin sa yo, epi genyen domestik oubyen pòtab. Yon machin konsa, m pral montre nou plis dan kèlke minit. Machin sa ou gen dwa mete l lakay, ou gen dwa mete l sou yon tab, mete l sou yon chèz ou ka koud. Machin endistriyèl yo, yo reyèlman gwo, se yon sèl kote yo ka plase, ou pa ka monte desann avèk yo. Machin domestik yo, pòtab yo, oubyen pòtab, machin sa yo, ou gen dwa vwayaje ansanm avèk yo, paske machin pa m sa, machin sa m gen la, m ka vwayaje, si m pral yon kote, m pral fè kèlke semèn oubyen kèlke jou, m anvi koud, epi m pote l ansanm avèk mwen. Epi, lontan, jèn tifi yo, ok, n ap eskize m paske mwen rete lan pwent kafou. So, machin ap monte desann, m te eseye tann pou bri an te diminye, but m di bon, si m tann, m gen dwa fè yon lòt jou ankò, m pa fè videyo an. So, m resi pran pasyans ansanm avèk mwen. So, machin a koud lontan, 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 pa t gen machin a, yo potko envante machin a koud. Kisa k te vin pase? Nou, tout moun te konn koud alamen, egwi, e sa fè pifò moun, menm si w pa konn koud sou machin, ou konn koud alamen, ou pran yon egwi avèk fil epi w koud tout sa, ou wòb, pantalon, tout sa w te gen pou fè. Epi apre kèlke zane, yo vin envante machin a koud. So, nou gen nou al Google pou nou konnen, paske si pou m ba nou enfòmasyon sa, videyo ap twò long. So, m ankouraje nou pou nou ale lan, pou nou al Google depi ki lè machin a koud te envante, epi kiyès ki te premye fè l, kote l te soti, eksetera. So, lontan m sonje lè m te piti ann Ayiti, lè manman m te lan biznis twal. So, lè wè, matant mwen te konn koud tou, lè mwen, lè nou, yo fin koud wòb yo konsa, epi koulye a la, mwen pran ti moso twal yo, m fè wòb poupe ansanm avèk yo. So, e sa k fè m te vin gen on amou pou kouti. Lè w fin koud alamen an, pafwa, epi koulye a lè machin a koud lan vin egziste. Lontan, te gen yon machin a koud, se te yon alamen, ou te konn koud li a, ou t pran, se avèk men dwat ou, si w goche ou use men goch ou, epi w vire volan an a men w, epi apre te fin gen machin a pedal, lè w peze pye w sou pedal lan, epi w koud. Tout machin yo sèjousi se a pedal yo ye. So, mwen pral montre nou diferan sa yo fè. Gen machin ki fè yon sèl pwen, gen ki fè, machin pòtab lan li fè plis pwen. Diferan kalite de pwen. But lòt gwo machin yo, menm si w wè yo gwo konsa, se yon sèl pwen yo ka fè. Se sa k fè le pli souvan, si w rive kote yon moun ki konn koud, ki fè kouti, w ap wè l gen menm 4, 5, 6 machin. Oubyen menm 10 tou, paske te gen yon epòk m te gen menm 12. Paske m te gen machin pou tout diferan pwen yo, se selon kisa m ap koud. Ok? Machin sa, machin, premye machin a koud m ap montre nou, se machin, se gwo machin endistriyèl lan. Yo rele l an anglè single needle. I guess an kreyòl fransè, on sèl egwi. Wè, li, men gwosè l. Wè, li gwo. Li 122, li 122 santimèt pa 20, pa 51 santimèt. So, li gwo. So, si ou reyèlman enterese lan koud, li bon wi pou achte l, paske li koud, li koud gwo twal, twal epè, twal epè, epi li koud pli vit tou. I mean, 20% pli vit. Li koud pli vit. Se ladann mwen plis koud, paske lòt ti machin yo, pòtab yo, lè w kòmanse vin abitye avèk machin sa yo, ou oblije, ou wè lòt machin yo ti jan slow, but li koud trè vit, paske se machin sa yo gen lan faktori. Se yo menm, nan nenpòt faktori an Chin w ale, w ap wè, se machin sa yo gen. So, wè li? M pral monte sou li talè la, m pral montre w Epi si w gade anba w ap wè pedal lan, e la pou pedale, epi ou kòmanse koud. Ou wè men pwen machin sa fè. Ou wè li? So, se yon single needle. Ou wè, se just yon pwen tou dwat li fè. M ap eseye zoom ni pou mwen si nou ka wè l byen. Ou wè li men li. Se, men yon egzanp. So, men kouti an. Kouti an nan pantalon sa. Men kòman li ye. Ou wè l? Se yon single stitch li ye. Yo rele yo single stitch. Men pwen l fè a. Ok? So sa se single needle industrial. Ki fè lò, ki prèske, ki menm, yo fè menm pwen avèk portable machine nan. But machin sa li menm, li just fè yon sèl pwen. Li pa fè diferan pwen. Li fè yon sèl. Ok, so machin sa m ap montre nou koulye a la, se machin pòtab la oubyen yo rele l domestik. Se machin ou just ka leve l, wè ou mete l nenpòt kote. Wè, so se li menm mwen use. Gen tout kalite, gen Singer, Singer, an fransè, e gen yon lòt kalite ankò. Yo rele Brother, gen Janome, gen Janome, je crois. Gen anpil lòt kalite, but se sa m plis, sa se yon Singer, mwen renmen l. Paske sa k fè m renmen l, li fè boutonyè byen. So, men tout pwen ke machin sa fè. Wè, machin sa fè tout pwen sa yo. Epi si w gade bouton sa la, se la pou vire. Si w bezwen fè nenpòt pwen yo, ou vire bouton sa a dwat oubyen agoch. Epi w ajiste l. So, on lòt fwa, m ap pral fè yon videyo pou m montre nou kòman nou itilize machin sa. So, si toutfwa nou pral aprann koud ansanm avèk mwen, si nou pa gen machin a koud deja, m ta renmen pou n achte sa, paske se sa mwen genyen. So, se sa m ta renmen nou itilize. Epi yo pa chè, non? Machin sa pa chè ditou. Epi li gen yon pedal. Men kote ou, men bay pedal la. Epi kounye a la, lè ou, men pedal ou mete pye w sou li epi ou pedale. Epi, sa k bon ladan, sa se yon atachman ke li ye. Ou wè, ou gen dwa retire l. Men li vini ansanm avèk, li vini nòmal, ansanm avèk pati sa. Wè, pati sa li vini avèk li. Wè, so ou ouvè l, ou mete tout bagay ou ladan. Epi lè w pa bezwen gwo, I mean, ti tab sa yo mete an, ou mete sa sou li epi ou koud avèk li. Ti tab la diferan, vann separeman. Li vann separeman. Ou pa ka achte tout. Li vann 50 dola, li vann de plis. Machin sa ou ka jwenn ni 44 32, m mete link lan pou nou anba, yo m achte l nan Amazon. Ou gen dwa achte li, li gen ki gen kote, gen de konpayi nan menm Amazon nan w ap jwenn li pou 209, 229, se 44 32 a, li yon ti jan pli, ou wè l make heavy duty, m ta di li gen dwa pran koud nenpòt gwo twal. So se li menm mwen ta renmen nou achte paske m reyèlman rekòmande l. Avèk tout elèv ke m ap sèvi yo lan New York, oubyen nenpòt peyi yo ye, mwen toujou rekòmande yo pou yo achte machin sa a. Li reyèlman bon. E boutonyè lan, se m renmen, li fè boutonyè trè byen. M renmen se paske konnen si w ap fè chemiz, w ap fè yon wòb, w ap fè yon kòsaj. Wè, ou fè boutonyè lan, boutonyè lan trè enpòtan. Ok? Ok, machin sa, machin sa, machin sa, li se yon zigzag machin li ye. Li fè zigzag, sa k bon lan, son endistriyèl, yon zigzag machin, pa vre? So, sa k bon lan machin sa, ban m montre nou pwen an, pwen yo. Wè, li fè zigzag, epi si toutfwa m ta bezwen koud on liy nòmal, dwat, m gen dwa chanje, m gen dwa chanje, sa yo deplase yo, chanje yo on jan, epi koulye a la m fè l vin koud pwen dwat lan. So sa zigzag sa, se menm zigzag w ap jwenn nan machin pòtab lan. Se sa k bon nan machin pòtab yo, so lè w pa bezwen, li fè tout bagay, li fè prèske tout, li fonksyone tout bagay nan machin ou gen, machin endistriyèl ki gen, chak fè yon bagay diferan. Men, m toujou di nou, machin endistriyèl yo pli travay pli vit. Sa yo, yon ti jan limite nan vitès. Epi, machin pòtab yo, yo fè yo paske yo konnen gen anpil moun ki travay lakay yo. Ou konprann, ki pa bezwen gwo machin, paske gen moun ki pa gen plas. Se sou tab lakay yo mete yo, oubyen nan kitchen nan, oubyen sou yon kote nan anndan kay la pou yo fè tout travay yo. So, de machin sa yo sanble nan yon sans paske yo fè prèske menm travay. Gen youn ki endistriyèl, epi lòt lan se pòtab oubyen domestik. E yon lòt machin ki gen ankò ke m pa genyen li, se machin pòtab yo, gen anpil ladan yo ki fè bwodri tou. So, si yon moun renmen fè bwodri, ou gen dwa achte youn nan machin yo. Epi gen anpil machin single, machin sa yo, yo vini an computer, yo gen yon computer an devan, epi kounye a la tout sa w ap fè, ou peze bouton, epi ou gen dwa w ap use computer a. M pa gen, paske gen de fwa lè chip lan computer a gate, bon, machin nan tou kanpe. Avèk sa, si toutfwa gon bagay rive l, ou gen dwa pran men w, oubyen ou retire, ou gen dwa pran men w, ou wè tankou, ou wè zigzag sa, se prèske menm kalite zigzag ki gen nan lòt machin endistriyèl la. So, ou gen dwa retire sa yo epi kounye a ou eseye ranje l. Men avèk computer a, si computer a gate, l gate nèt. E m pa di nou pa al achte sa k avèk computer yo non, but mwen menm, m pa fè, m pa achte. Petèt yon jou m ka, m te gen youn wi epi m fè kado l. Ok, so, de machin sa yo, m mete yo menm kote dekwa pou nou sa wè e yo genyen yon similarite, even though sa se endistriyèl, sa se pòtab, domestik. Bon, m ap oblije fè videyo an an de pati, paske m pa vle pou nou, m pa vle pou l plis ke, m santi l pral plis ke 20 minit, dekwa pou nou pa dekouraje, pou nou pa gade tout videyo, paske sa trè enpòtan, videyo sa yo. Paske fò nou, anvan nou aprann koud, anvan m kòmanse aprann nou koud, fò nou konnen kalite de machin. Si genyen nan nou ki pral achte machin, ki pral fè yon envestisman pou n achte sa n gen bezwen, so n ap konnen kisa pou n achte. Epi nan de, epi m ap pral kòmanse fè videyo kote m ap aprann nou koud, kote n ap fè kouti an menm. So, pa bliye abone, pa bliye like videyo an, pa bliye mete, kite yon kòmantè. Epi ankò, ti klòch lan ki bò kote, ki make subscribe oubyen abone, se selon langaj, se selon lang nan, peze li dekwa lè m mete yon lòt videyo pou nou sa konnen. So, m ap mete link dezyèm videyo an anba paj lan dekwa pou nou sa, lè nou fin gade premye pati sa, epi n ap al gade dezyèm pati an. Ok, à la prochaine, ke Bondye beni nou tout. Peace and love. Bye bye. Bon, m ap oblije fè videyo an an de pati paske m pa vle pou nou, m pa vle pou l plis ke, m santi l pral plis ke 20 minit, dekwa pou nou pa dekouraje, pou nou pa gade tout videyo. Paske sa trè enpòtan, videyo sa yo. Paske fò nou, anvan nou aprann koud, anvan m kòmanse aprann nou koud, fò nou konnen kalite de machin. Si genyen nan nou ki pral achte machin, ki pral fè yon envestisman pou n achte sa n gen bezwen, so n ap konnen kisa pou n achte. Epi nan de, epi m ap pral kòmanse fè videyo kote m ap aprann nou koud, kote n ap fè kouti an menm. So, pa bliye abone, pa bliye like videyo an, pa bliye mete, kite yon kòmantè. Epi ankò, ti klòch lan ki bò kote, ki make subscribe oubyen abone, se selon langaj, se selon lang nan, peze li dekwa lè m mete yon lòt videyo pou nou sa konnen. So, m ap mete link dezyèm videyo an anba paj lan dekwa pou nou sa, lè nou fin gade premye pati sa, epi n ap al gade dezyèm pati an. Ok, à la prochaine, ke Bondye beni nou tout. Peace and love. Bye bye.